Epi m vini avè l, m ap gad kle a. Epi m ap gad machin nan. M fè foto. Non, but ou te di yon bagay nan mesaj ou. Sa w te di nan mesaj ou, di m gen kle a kounye a m just ap tann machin nan. Wi. Ey, frè m, m p ap ba w manti da. M ap di sa sou live mwen an, frè m. Ey, m konnen ou gen kòb deja. Ou gen kòb, kòb la fèt deja, but bro, anvan Christmas la papa, fò n achte yon bèl ti machin ansanm wi da. Paske m bezwen achte yon machin pou voye l Ayiti, lè m vin Ayiti, w a vin pran m nan airport la. Klè, nou pa gen pwoblèm non. Paske nou gen nesesite a, e n ap travay pou li tou. Oh, a monchè, e poutèt sa, bon, e poutèt sa m fuck avè w. E poutèt sa m fuck avè w. Konn poukisa m fuck avè w? Depi lè m te di w, m t al nan paj ou a, m t ap gade bagay ou yo. Dawg, nou te konn lòt pou menm 2, 3 mwa, ou pa janm mande, ou pa mande m anyen. Premye moun ki fè bagay sa, dawg. M di, ou wè nèg sa, ou wè ti nèg sa, misye smart anpil. Misye smart anpil. Nèg sa se yon nèg, misye pa lwen. Ou pa lwen, wi, frè m. Paske ou vle travay pou tout sa w genyen. Klè, e sa l ye. Wè. Yeah, man, so, m renmen sa anpil, dawg. E kankou ti frè m ou ye, dawg. E fucking Zoro ye. M pale avèk lòt manager la jodi a, man. Misye yon bon nèg li ye. Yeah, misye te di m sa, misye di m sa. Li pa di w tout bagay. M di misye pa di w tout bagay. Gen de bagay li pa sipoze di w. Non, li pa di, li di m li pale ansanm avè w. Li di m li pale ansanm avè w. Nou fè 30 minit n ap pale. M di misye papa, m di misye gen sekrè, li p ap di w. W ap kontan, frè m. Li p ap di w. Paske m bezwen w avanse sou sa w ap fè a, bro. M bezwen w avanse lwen sou sa w ap fè a. Paske ou menm, skit nou yo, konbyen tan bagay sa pran w pou fè, papa? Paske jan w fè l la, kòmsi li look easy nan lè w fin fè l, but konbyen tan l pran pou w gen tifi a t ap mache pou kont li, epi ou menm a Jimmy ap, konbyen tan bagay sa pran? On videyo, 2 minit. Oh, ban mwen. Pase ou konnen, nou gen art la nan nou deja. Sa vle di pa nou pa pral nan goumen, nan fè anyen ankò. So, talan an la. Se just, ah, ban m ka di. Egzanp, si videyo a 5 minit, nou ka pran 20 minit pou n choute l. 20 minit pou n choute videyo a. Wi, mwen, e mwen ki edite videyo. M ka pran, m ka di tan pou edite l, epi pou ekspòte l. Li ka pran 35 minit. An di sa konsa. So, ou gen konpitè pa w, chak videyo ou fè, ou just w al fè bagay pou kont ou. M gen tout bagay lakay mwen, m gen kouran, entènèt, m gen konpitè, m tout bagay nèt. Ah, men nan bouda w. So, di, nan next 6 mwa, 6 mwa ankò, kisa nou sipoze expecte from you? Sa nou ka wè, nan next 6 mwa, kote w wè tèt ou nan 6 mwa ankò? Bon, 6 mwa ankò la, e, fò n gentan gen plizyè viza. Answit, fò n gen machin nou. Right. Bagay kòmsi, e, nou pa nan lwe kay ankò. Ok, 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 achte yon kay. Klè. Se pou sa n ap travay. Nan 6 mwa, ou di 3 bagay, papa. Te m ekri ba yo, talè, te m ekri yo. Nan 6 mwa, ou di viza, ou di kay a machin, tou lè 3 nan 6 mwa. Oh. Enben travay n ap travay, Zoe. Pa gen griyen dan. Depi w ap travay, tout ap vini yon sèl kou, wi. Ah, m renmen sa anpil, da. Nan 3 mwa, papa. M panse w pral di m youn, misye di kay, viza, machin. Bon, gen nou sere yo, nou p ap di tout. Nou, nan live nou ye, nou pale a rezèv. Oh, non, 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 msye, m ap ba yo ti kal. M ap ba yo ti kal. M te bezwen pale avè w pou moun yo wè, kòmsi, lè yo wè m, menm si yon moun, m pa fuck a nenpòt moun, m pa ranse a nenpòt moun. Depi m fuck avè w, ou se yon moun ki loyal, ou travay di, ou renmen Bondye, ou pozitif. Paske m wè sa nan ou menn, ou se yon nèg, ou sekrè, kòmsi, lè yon moun ap pale kaka avè w, ou ka wè sa, ou ka santi kaka lwen. Depi yon moun ap ri sou ou, ou kankou m. M just gade w, paske gen defwa lè w ap pale avèk yon moun, menm gade w pa gade w, paske sa, misye panse se ti kaka, li panse nou pa smart, nou pa entelijan, paske nan lavi sa, gen yon bann moun t ap just pale, y ap just pale, dawg. But ou menm, ou menm ou an bann talan, dawg. E movie, ou pa vle fè yon movie? M ta renmen nou fè yon ti movie lòt bò a. Konbyen kòb l ap pran pou fè yon ti movie? Ann di, nou fè, anfèt nou fè feyton, men kòmsi nou pa santre sou movie an, anfèt m ap pale de film, kòmsi yon film konplè. A di pou w fè yon film, gon pakèt materyèl pou w genyen. E nan moman la nou gen karans an materyèl. Sa vle di, si nou pral fè yon film, fòk nou asire n ke, fò l ka rive sou anpil moun. Sa vle di an tèm de materyèl, yn fwa ke nou pa gen materyèl pou sa, nou poze sou sa. Nou pa antre ladan l. Ou konprann? Men sa nan tèt nou, n ap travay jiskaske sa fèt, ou konprann? So, apre komedyen an, sa w wè tèt ou, ou ta renmen fè? Ou ta renmen, kòmsi, lè w fin rive kote w ap rive a, ou pral pran lòt talan. Kòmsi, m ap mande w, Jimmy li menm, se yon nèg ki konsa avè w, kankou Batman avèk Robin? Yes. Avèk kòmsi, nenpòt bagay t ap travay pou ou. Misye la, m bezwen konnen. Yeah. Ok, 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 ok. Bon, e pa, nou pa tèlman ret nan stad komedyen an sèlman, non. Pase, pandan m ap pale ansanm avè w la, m se yon kondiktè danjen lou, sa vle di manipile traktè, bagay sa yo. Men, akoz sinema, m pa twò fokis sou li a 100 pou 100 non. Men, konesans lan la. Konprann? Konesans lan la. Dayè nou gen lisans pou sa. Sa vle di nenpòt lè a nou vle frape sou li, n ka frape. Sa vle di si sinema a di konsa l kanpe, li pap gen bagay li pap jere, kounye a la nou pran lòt branch lan. E konsa. Yeah, dawg. Men n ap tann lè nou fini ak klasik lan, epi pou nou fè yon fakilte, epi nou kontinye rèv nou, se sa. Ou konn sa m renmen de ou? Frè m, m renmen de ou paske ou konn kot, ou konn sa w vle nan lavi a. Gen de moun yo pa konn sa yo vle. Serye, w ap fè yon bann gwo bagay. Yo ede w, yo bezwen yon bagay. M ta renmen gad, ap gade nèg sa, nan yon ane, gade kote w rive. Ou konprann? M bezwen w avanse. M bezwen w avanse. Pase m konnen w ap ede yon bann Ayisyen lè w rive kote w ap rive a, frè m. Egzakteman. Sa vle di nou pa fè, nou pa kòmsi wè tèt nou senpleman. Otomatikman nou devan, kòmsi sa k dèyè yo, nou prè pou n ba yo lebra, ou konprann? Se sa. Ok, so dènye kesyon an. Lè w vin isi, lè w vin isi nan Amerika, sa w ap mwa. M pa byen. Sa w vle fè? M pa byen tande kesyon an non. So, si w gen viza, nan 2, 3 mwa ou vin nan Amerika, sa w vle fè lè w vin la? W ap fè komedyen, w ap fè, sa w met nan tèt ou pou fè lè w vin bò isi a? Bon, e vini kòmsi pou lanmou kòmsi m gen pou peyi m, m pa pral rete fè yon pakèt tan. Sa m ap ret, sa m pral fè, se just m ka toujou choute lòt bò a, epi m ap bat pou m gen plis materyèl, epi m tounen Ayiti pou m rann sinema ayisyèn nan kòmsi moute pi wo. Ou konprann? Moute pi wo, sa vle di m vle kòmsi lè y ap pale de, lè y ap pale de sinema pou Ayiti nan lis lan. Sa vle di e tout sa rezon k ap fè m p ap twò ret deyò. M ka al ale, m fè yon nonm de tan aprè m tounen. Kòmsi fò m konekte a peyi m, m bezwen gen yon koneksyon. Menm ke nèg yo pa kreye kondisyon pou ta fè sa non, men m vle gen yon koneksyon, koneksyon. Ok, so love, lanmou w gen pou Ayiti a, ou just bezwen vin la fè sa w ap fè a, but al back Ayiti. Yes, pase lanmou an enòm. M renmen sa frè m. So, sa w vle di moun yo, dan, dènye bagay, sa w vle di moun yo, paske men m ap rele w aswè a, nou toujou ap pale a lòt, paske m ap di w ankò, m vle wè w avanse frè m. Paske w se yon nèg, chak jou, a jou, fò m griyen dan m. Fò m griyen dan m, ou konprann? Paske m konnen w ap gen yon videyo. Gen de fwa m konn gad lòt videyo tou, wi, videyo ou fè lontan m al gade yo tou. So pale a moun yo, sa w vle di yo, si w vle di yo yon bagay. So, tout fanatik yo, m renmen nou anpil, ret pozitif, n ap toujou travay pou nou, e kontinye sipòte m nan fason nou kapab, e mwen m ap kontinye pwodui pou nou. An gwo e sa, e tout lòt bagay yo ap vini. Epi Zoe, men nan mouda w. Zoe, men nan mouda w. Gade, gen yon bagay, m wè yon bann moun di yon bagay, yo di, manti, si w al Amerika, w p ap vin back Ayiti. Non, sa e kòmantè pa l. E pou sa yo mete espas lan nan live lan pou ka kòmante. Sa e di moun nan ap toujou fè kòmantè pa l. Mwen menm kounya la e mwen ki gen lavwa o chapit, m di sa k nan lide m, sa k nan lespri m nan. Kounya moun nan menm sa l ka kòmante, al kòmante l. Kounya la, moun nan gen dwa te ka kòmante l di, a JM e tenten l ap pale la. Zoe e tenten l ap pale la. Sa, kòmantè a la pou fèt. A m pa renmn gade moun sa yo. Moun sa yo, gen de moun ki konn anba live sa papa, bay se yo bwè, yo fou. Ou nan ou konprann? Paske, ya, e sa fè, E sa k fè w oblije pale a rezèv. Anba live lan la ou pa konn kiyès ki renmen w ak kiyès pa renmen w. Dayè, e Tonnè boule m, tonnè boule m, m pa konn, je pa konnen non, ou pa konnen frè m. Paske moun sa yo di nenpòt bagay ki sot nan dyòl yo. Mon moun kòmante l di Amerika wi. Menm jan l Amerika wi, l ka Ayiti wi. Nou pa konn sa n vle. E sa.